Sa w regle menm madan Dave? Kot Dave? Dave soti, mete m chita la l ap tann li pa janm retounen. Tèt chaje, misye pa mennen w soti? Li pa mennen w sou plas pyès anyen? Nèg sa pa janm envite moun soti non. Tèt chaje, sa w gen yon move konsa menm? Gen paske li pa soti avè w la? M gen plis de inèdtan chita ap tann li pa janm revini non. Tèt chaje, mwen depi m jwenn ti byè, m jwenn ti manje, m ap pati. Oh, depi m jwenn ti byè, m jwenn ti manje, m ap pati. Sa w ap di konsa? Depi m jwenn ti byè, m jwenn ti manje, m ap pati. Ebyen, w ap pale. Oh, e wè w te la kòmandan? Non, m te la wi men. M te nan lari a la baz. Sa k regle a k regle a wa. Ah! Yo, m te nan lari a la, cheri, kòman w ye, w anfòm? Si m anfòm. Ah, ou gen move toujou, cheri. Oh, men 30 minit ou te di wi. Ah, te tèlman gon blokis nan lari sa, ou panse m te ka rive kounya la? Blokis? Ou wè towo sa, depi w wè misye vin isi a la, tout byen m gen la bay misye, o cheri al bay misye yon byè. Sa e frè m, ou konnen m di w m pa gen zanmi, m pa bon zanmi isit, men misye se patnè m. E pa paske m ba w li kòm zanmi non, depi misye vin isi a la, m manje atè sèl pa m nan k rete bay misye, misye patnè m li ye. Mwen m deja renmen ti byè m deja. Bay misye yon byè cheri. Sa m ap bay byè a, li gen pou l pale wi. Ah, ki bagay pale, sèl pa pale. Non, gen pawòl l ap di m. Non, lè m prale, lè m prale, m ap di w. L ap di w li, ki blag ou gen pou bay madanm mwen menm? Sèlman veye w frè m. A madanm m ap di w li yon lòt fwa, m ap di w li yon lòt fwa. M ka rache zòrèy ou frè m, m ap di w li yon lòt fwa. Bay misye yon byè cheri. Sa gen menn, kòman travay yo ye menn? Poze menn, poze menn. W ap met may wi. Nou pa prale, nou pa prale frè, nou pa prale non. Cheri ou pa jwenn kle kola a lòt bò a la? Genlè yon sèl w ap pran, ou pa pran youn mwen tou? Ki bagay sa? Genlè w fèt fache menn, genlè w fèt fache. Non menn, depi l wè moun la, li gon mòd. Ale pran paw la, ale pran paw la. Mesi, Wè lè m ap pale ansanm avè w. Ale pran paw la. Ou wè bagay la menn. Epi tout tan l bezwen pou moun fè kè l kontan mennen l sou palke. Yon byè pou l pran mwen la, l ap pran mwen. Genlè w fèt fache menn. Pa gen pwoblèm. Bon, jodi a pa pral nan palke ankò. Bi Jerika, m ap mennen w nan palke, m ap mennen w nan palke, m ap mennen w pou kont ou. Oke? Satisfè wi. Nan kisa m satisfè? Yon bagay ou tap fè la? Ah cheri, bon m sot mache sou w la. Ou sot mache sou mwen, ou di wap fè yon premye, wap fè yon dezyèm, wap fè yon twazyèm. M pa wè sa w fè a, e pa anyen ou fin regle la. Men na sere rès la pou yon lòt lè cheri. Dayè ou pat menm kòmanse, kilè w pral ki rès ou gen pou sere? Yon bagay ou tap fè la? M toujou la, m toujou la pou ou, e pa vre? Non, si e konsa wap vini ou pa bezwen vini ankò. Ou vin gate san m la. Ou toujou nan fache. Pwoblèm sa m gen ansanm avè w la wi. Wa ouvri baryè a w ale pou kont ou. Ou pa pral mete m deyò a? Ou vin gate san mwen. Moun nan di l ap fè 1, li ap fè 2, l ap fè 3. Ou pral mete m deyò? Menm youn li pa ka fè. Retire men w sou mwen. Ah, pa gen pwoblèm cheri. Monchè men, e travay ou a kòman yap jere w, se pa jere w yo ap fon jan mete w nan travay non. Oh, pa di sa vre men. Baz, e sèl ou menm ki patnè m kounya. Non, m sonje kote wap frape a, yo peye w bon ti bagay, yo peye w byen men. Mwen kote map travay, yo peye m byen men yo di yo peye w pi byen kote w lan men, m te pral ba w lan men. Ah monchè, kote m ye a e la pou ye men. Byen jere men, jere m, pa gen pwoblèm non. Cheri, ou wè sa m di w la? Depi misye vin isi a, sak gen isi a la pran yo ba li, tande. Cheri, map pale avè w. Sa w gen la cheri? Ah ou bay pitit la twòp manti. M pa di m ap vini, si lè a pa t gentan rive sou mwen la m t ap gentan mennen nou sòti kounya la. E blokis m te pran cheri. Ah si w pa t jwenn mwen la w t ap fache a vre? E kote w pou w ale? M ba w zanmi isit? Oh bon m ap tann ou pa vini. M t ap sòti a pitit la. Èske m ba w zanmi isit? Kòman w ap sòti san mwen menm nan? Ou pa ka sòti san mwen menm. Bon lè w ale w a retounen. M pa sòti nan blokis m pran? Ou pa konn sòti lè w al travay ou pa konn pran nan blokis tou? E aprè? M ap wè sa w ap di m aprè. Wi mwen nou fache m prale men m prale. Pa soti a byè sa non non men. Men yon grenn byè ou pa gentan fin bwè. Anyen mete l la non men. Monchè men m ta anfòm al avèl men nou konnen nou gen ti byè men. Osinon m ap fin bwè men. Non vye w ap mouri. Yo baz. Gade. Mwen renmen ti byè mwen renmen ti manje. Banm di w bagay nou pral pase yon kondisyon. Depi w wè wikenn rive baz rele m ap achte byè met lakay w ap bwè byè w pa nan soti al bwè avèk vakabon men pou yo pa ba w pwoblèm nan peyi a ale men. Ale baz. N ap ale. Yes ale. Mwen te di gon bagay pou m di w wi m ale wi. W ap rele m pou di m? Non m ap m ap vin nenpòt lè swa m vin la ankò sinon. Sonson! M ap tann ou wi. N ap pale. M ap tann ou wi. Pa gen pwoblèm non m al tande. Dakò. Li gon bagay pou l di m fò l di m li. Anfòm. Pase w pase la mò chita la pou kont ou wi menn. Sa w regle menm? E kot mennaj ou? Pa di m pa gen mennaj non? M poko gen toujou. Sa k fè sa? Ah, mesye yo sou blòf deyò a. Pa fè sa, pa fè sa. Ah, m bezwen ti grenn pou kò m, m poko jwenn li. Jis pou w alèz, yon bèl timoun, ou ka jwenn yon mennaj menm. Mete w alèz epi tou sa k pou fèt la pou l fèt menm. Bon, jiska prezan m pa gen pwoblèm avèk ou non. Men, bon grenn yo difisil pou jwenn. Ah bon, tèt chaje. Bon grenn yo difisil pou jwenn. Yo difisil vrèman wi. Difisil. E ou menm sa w regle menm? Ou konnen m la, ti bè a k ap ban m pwoblèm. Oh, sa k pase menm? Avan m te wè madanm ou vrèman wi. Kòman, ki bò w te wè l? Li t al lakay la, li pa t di w sa. M wè l t ale pou kò l. Li pa di m sa, genlè m t al travay, ou konnen. Ah, sa ka rive kòm ou pou sot travay. Kòman w ye menm? Anfòm wi. Ah, monchè, m kontan wi papa. Mwen nan fè bèl travay. Nan ki sans? Oh, mwen madanm, kè madanm ou kontan. Ah, m wè l byen gwo. Epi m ap depanse pou fi a, mwen wè pou fi sa, Kèlin. M tèlman depanse pou fi sa, jou yon nèg ta soti pou ta pran fi sa nan men m, bon, bagay la ap gate. Ebyen, e travay ou pou fè byen. Non, non, m fè travay mwen byen, jisteman m bay kòb, m bay manje, m ba l sa l bezwen, m ba li menm. Se kisa m ta vle ankò? Se pa kòb sèlman non ki jere yon fanm. Ah, jisteman, wè depi w gen fanm nan, ba l kòb, ba l manje, ba l sa l bezwen, jisteman w alèz. Antouka, se pa kòb sèlman, si se te pou kòb, m te ka chaje gen yon mennaj deja. M konprann sa w ap di a. Men jis m ka pa wè sa m bezwen an, ki se sa m vle a nan moun nan. Wè, Kelly, m konprann sa w ap di a. Men vrèman, depi m gen madanm mwen, m ba l sa l, tout sa l bezwen m ba l pou ki rezon pou l ta twonpe m? Epi tou, m ba l ban m sa tou. Li pa ban m sil sa lakay li. Non, li pa fè sa. Li pa t ap fè sa tou. Paske l renmen w anpil, fò m di w sa byen. Madanm ou renmen w anpil tou. Menm jan w ap di w renmen l konsa, li renmen w tou. Bon, m ta swete sa paske mwen renmen l anpil. E sa fè mwen renmen l pou fi sa. Bon, w pa renmen l plis ke l renmen w. M pa renmen l plis ke l renmen m? Non, li renmen w anpil paske mwen avè l, ou konnen se zanmi m, nou toujou pale. M kontan sa, m kontan sa. E kote w soti la menm? Mwen ka wè patnè m pral la menm, epi m kote a pral pase la m tou wè w, m di a kite m vin salye w kanmenm. Monchè, m konnen, m fè yon ti poze m la, m ap pran ti van. Bon, ou pa dwe pou kont ou kè, se alèz, m chèche yon moun. Ah, m di w. Bon, m pa twò sou sa tou kounye a. Alo bey. Kòman ye cheri? Mwen byen wi pa yo menm. M fè sa. Ya. Non bey map vini cheri. Enhen map vini wi mwen konnen map tann lèl vini map dil sa. Mal di mal kote Kerline nan m gon bagay m pral regle ansanm ak Kerline. Enhen map vin map tann li konnen li poko sot travay. Uhmm nou ap byen pase cheri pa okipe w. Ooh hein wi Non map tann li talè konsa wi lap vini konnen tout sa m di li asepte enhen. Apre sa li pral rele w pou l di w m te sòti. Ou konnen si m sòti li pa vini, li lè nou ansanm li pral pede rele nou. Li pral pede rele m, e pa ou menm non. Li pral pede rele m, kote m ye, kote m ye. M ap tann lè l vini. Sa w panse? Ebyen oke pa. Enhen m ap vini talè konsa cheri. Ebyen oke. Tchaw. Yo, wap pa jan travay la te jodi a, papa. Travay la te si tèlman di men. Mwen chèf travay la ta bay pwoblèm jodi a anpil wi papa. Jodi a e jou fèt madanm mwen. E pa ou rete la men, sak pase nan zòn nan la? Monchè la m rete anndan la, men sak pase jodi a men, e jou fèt madanm mwen. Mwen wè nan mòl la m te pase la. E sa map di bon, kòm ou konnen m pat vle mande w sa nan wout lan men. Non monchè. Kanmenm lè map gade sa m di kèt. Bon, ou konnen kanmenm m ta pral mande w, men ou konnen m tap pale plizyè bagay. On sipriz map fè manzè men sa fè m pa vle. Wè jodi a m tap prezante w madanm mwen an, men jodi a m pap kapab. Poukisa? Non monchè, jodi a e fèt m ap fè l on sipriz monchè. Ou pa ka la. Anndan la w rete? Wi anndan la m rete monchè. Ou mete on ti kal pi devan la wè. Ah epi m pa janm al konn kay ou menm. Non monchè ou konnen. Nan zòn nan la baz, m ap di w sa nan zòn nan la men mwen prèske. Bon, ou ta di prèske mwen kòmande. Kòman ou kòmande zòn nan? Prèske m kòmande nenpòt ti sa k ap pase nan zòn nan. M konnen, prèske m ta di, prèske m tankou yon jounalis, tankou jounalis nèg k ap verifye tout sa k ap pase. Sitou sou Facebook, nan lari an, tout sa k ap pase. Non monchè, se djòb sa ou jwenn ou pral mouri frè m. Mouri non monchè, m konn kòman m ap jere bagay yo. Non monchè, ou pral mouri monchè, ou pa ka di moun ou, atche, bagay sa frajil wi papa. Pandan w nan Prado te di m ou te ka prezante m madanm ou, bagay sa yo, men paske M pa janm rekonèt madanm ou men. E sak cho pou konn madanm? E kisa k cho pou konn madanm? Se poukisa w cho pou konn madanm mwen konsa? Non bon, monchè, men pa patnè m ye monchè. Yo, crazy. Wè, non monchè, w konn afè pa m ou ye. N ap travay menm kote monchè. M te ka prezante w jodi a. Men sa k pase men, jodi a e fèt manzè men. Ou konprann? Ebyen men kilè n ap fè sa? Dimanch si Dye vle, yon lòt jou. Nan wikenn nan men, n ap fè yon kado pou achte pou manzè la men. Nan wikenn lan m ap fè tout mwayen menm posib pou m montre manzè men. Ou konprann? Bèl ti bagay patnè so. Wè frè m. M konnen w wi frè m. M konnen w. Non, non, ou konnen mwen menm m pa pral. Ti patnè m monchè, m pa pral, petèt m gen dwa m voye je pou ou men depi gon bagay pou m fè w m ka fè w konnen bagay sa yo. Sòf ke m pa di paske li nan yon bagay non men kanmenm. Ok, ok, ou konnen, ou konnen. Ey, an palan de sa tou frè m, m ap gen bezwen w. Kòm ou di m ou bezwen djòb sa w fè. Ou mèt pale avè m men m pa di w sa m di w e nan zòn nan depi yon bagay pase m toujou di yo men sa k gen, men sa, men kote m wè tèl bagay sòf ke w konnen. Ou konn nan travay nou an nou pa gen menm toul non, nou pap travay menm lè, sa vle di gen bagay wap ka fè pou mwen lajounen bagay men, sa vle di m gen m gon misyon pou ou, poze w, lè m moutre w fi a m pral moutre w li tout bagay, nan wikenn kap vini map moutre w li. M renmen ti kòb mwen tou, m renmen ti, wè ti bon, bon sitou pou ti byè m ba w demen. Yo, pa fè sa, avèk yon bòs wap vire, depi w avè m ou pap gen pwoblèm sa, sa fè tou, si w di m e djòb sa w fè, djòb tout tè baz, ou mèt lage m frè m pral gen bagay pou ou, ou mèt lage sa nan men m map jere tout. Ebyen ok bigo, pa gen pwoblèm. Men sa w fè menm wap. Kilè wap montre m wap bat mwen? Ah monchè, poze. Ou mèt pa gen tèt cho, e mwen kap montre w, ou pa bezwen pi cho pase m. Ou konprann? Non, te ka tou antre monchè. Bonjou bonswa tout moun, tou depann de lè nou tap gade feyton an. Map di nou mèsi paske nou te pran tan nou pou nou te gade jis rive nan fen an. Travay la ap kontinye. Pou nou kontinye travay la, Map mande nou pou nou abòne avèk chanèl la pou nou pa rate okenn epizòd. Nap abòne, nap peze ti klòch notifikasyon an pou nou resevwa notifikasyon chak fwa nou mete yon videyo, chak fwa nou mete yon epizòd nan feyton sa sou chanèl la pou nou pa rate okenn. Epi map mande nou pou nou edem patajel nan gwoup Facebook, WhatsApp, nenpòt kote nou ye, patajel avèk zanmi, avèk fanmi pou plis moun ka gade feyton an. Map di nou Feyton an de jou an jou lap vin pi bèl. Kontinye abòne, kontinye pataje epi ret tann feyton an nap vini pi move, pi rèd chak jou, chak epizòd ap pi bèl ke yon lòt. Babay tout moun, nap rankontre nan yon lòt epizòd. Babay.